Madam Naïka, èske w ap aksèpte Mesye Reno kòm mari w nan bon tan, nan move tan, lè bagay yo bon, lè bagay yo pa bon? Èske w ap aksèpte Mesye Reno pou bouk ou nan tout sikonstans? Èske w ap aksèpte menm si w ta kouche grangou pou bay Mesye Reno bagay la 3 fwa pa jou? Non, pastè. Oh! Kòman 3 fwa pa jou a, pastè? Men non, men non! Se bouk ou l ye. Ou pa wè valè depans Mesye Reno fè. Non, yon sèl fwa m ap kapab. Non, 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 non. Kòman yon sèl fwa? Daprè sa nou wè nan Labib. Depans m ap fè a, kòman yon sèl fwa? Silteplè. Daprè sa. Non, pastè, e pa yon sèl fwa, se pou sa m kwè se pou kanpe maryaj la. Non, li pa ka kanpe. Daprè sa nou wè nan Labib, Labib di w, ou pa janm dwe refize bouk ou. Ou sipoze bay bagay la nenpòt lè l vle, nenpòt kote, li te mèt nan beny, li te mèt whatever kote, ou te mèt ap fè manje nan twalèt, li te mèt, wè, li te mèt nan lari depi pa gen moun, bay afè l. M di non, pastè. Oh! Epi, kisa w ap bat mwen? Men, pran kòlèt mwen non. Pran kòlèt mwen. Talè m fout ou yon kout pwen anba kè. Nèg la fè koulè gwo depans sa. E pa tout jenn fanm ki jwenn chans sa non. Ki pa konn sa. Oh! Nèg la fè koulè gwo depans sa. Gad jan l fè w bèl. Hein? Alelouya! Gad jan nèg la fè w bèl epi w ap fè stipid menn. M vle w ban m desizyon an. Fò w bay Mesye Reno afè l 3 fwa pa jou. M di w m p ap kapab, pastè. Hey! Ou pa kapab. Èske se ou menm ki te fè tout depans sa yo? Omwen yon sèl fwa pa jou. Mesye Reno. Omwen yon sèl fwa pa jou a. Pastè, mwen menm pastè, m p ap dakò marye avèk yon fanm pou l ap ban m, pou l ap ban m yon kraze 3 fwa pa jou, yon sèl fwa pa jou. Tan pou sa w mèt kanpe maryaj la. Sa w di an, Mesye Reno, verite. Daprè sa nou aprann nan Labib, Labib fè w konnen, ou pa janm dwe neglije oubyen fatige a mari w. Ke nou rive yon moman e kote nou pral touche pati ki pi bèl la, oubyen pati ki pi enteresan an, Mesye Reno, sa ke nou a, oh, sa w ap fè m la, an men bay lang non. Sa ke nou vle, nou konnen gen yon bagay ke w vle ofri dam nan. Wi, pastè. Mwen ta renmen ke w prezante l bag ke w te rezève pou li, ke w te fè 5 an ap travay pou te fè a, m ta renmen ke w reprezante l pou fanm nan. Gade kòman l sòt. Nan pòch yo konn mete bag la yo. Se pa nan pòch vès. Pa fòt monchè, pa fòt. Mesye Reno, ou sòt vre. Pastè, ou konnen m te anvi marye a. Ok. Ann ale. Kote w ap mete l la? La yo konn mete bag. Sak pranw la menm mesye Reno? Kote w twò kontan konsa? Kanpe la! Kanpe la! Ou sòt twòp! Kanpe la! Kanpe la! Daprè sa ke nou aprann nan labib, bag la poko rantre toujou? Li poko vle antre non pastè. Wap ba pastè, wap ba pastè antre pou ou? Map antre l pastè. Wap fout kase dwèt mwen. Yo mete bag la pa vle rantre. Map mennen ti dwèt sa nan pase la. La ou mete l. Frè Reno, Li preske kase dwèt. Ou pa bezwen rantre li pi fon. Manman pap gen pitye pou li. Men pou relasyon an detwi. Frè Reno, kite l la. Ya. Mwen kite l. Ale pou l. Ok. Daprè sa ke n aprann, Frè Reno, Devan m, devan piblik la, devan Bondye, ou te konn fè l an kachèt, an seran. Men jodi an, m ta renmen w avwe m, m ta renmen ke ou fè yon bèl bo anbrase madanm ou pou m kapab wè. Wi pastè, m prè. Madanm Reno, obeyi a mari w. Ah! Frè Reno, mwen di w, w ap anbrase madanm ou, w ap bo madanm ou. Ok pastè. Hey! N ap fè n fini rès maryaj la.